Bagay yo vrèman difisil pou ou wi. Yo di anpil se vre wi. E ou menm vwazin, kijan bagay yo ye pou ou lakay ou? Pale nou. Ou pat vin pou sa, men mwen k mande w. Sa ka rive nou ka wè m gwosè sa epi nou wè m on ti jan, nou konnen m pa gen pwoblèm. Men m gen pwoblèm. Paske gen yon timoun epi papa li pa okipe l e mwen k mete l lekòl m fè. Kisa ou fè pou viv vwazin? Sèlman m pa fè anyen, sèlman depi yon nèg renmen m, ou chwazi w renmen m, ok depi m wè w ka ede m, epi m aksepte. Men si m wè ou pa ka ede m tou mwen di w let's go. Tankou vwazin nan pa tèlman chich. Non e pa tout moun, e pa tout moun non, si m renmen w, si m renmen w m wè w nan gou m, epi m ka kapab fè sa. Men depi m wè m pa nan gou m. Ou gon moun nan vi w vwazin? Ou gon moun nan vi w? Nan vi m? Oubyen w gen kliyan? M pa tèlman gen kliyan non men gon moun k ap pale ansanm avè m men li poko. Li poko mòde? Non li poko li poko mòde. Ou poko wè kot lajan ye? Paske m pa yon machann pistach m ap mache bay goute. W ap mache bay goute. Sèlman m ap swiv li pou mwen. Ou konprann? Kiyès ki peye kay la pou ou vwa? Non e kay manman m li. Oh! E kay manman m li. Oh, e kay ba yo. Li avè di fè li fè m fè timoun nan epi misye vini li ale epi mwen m stabilize ansanm avèk timoun nan. Sèlman m pa al nan bagay fè pitit epi timoun nan li menm 3 zan l gen. Sèlman m ale, m rete an solo epi m fè l pou m konnen m voye l lekòl, l ap fè premye ane kindègaden. Premye ane. Yo di, moun yo di w gon ti bab vwazin. Ban m wè ti bab la. Yo di w gon ti bab, ban m wè. Yo di w yon ti bab malfektè vwazin. E moun yo dechennen. Se pa vre. Alò, men moun yo di w si w pale anglè. Non, m pa pale anglè non, men m pa pale anglè men m konn kèk ti mo tou piti. Kisa? M konn kèk ti mo men m pa Avanse, vin, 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 vin la vwazin. Non, ou mèt vini. E pa anglè w ap pale. Mesye a la paske nou gentan pase isi vwazin. E vwazin nan speak English. Vwazin ou pale anglè? Non, m pa pale. Di de twa mo anglè w konnen yo. Di de twa mo anglè m konnen? Wi, mo w konnen yo. Ok. Good afternoon. Oh oh! Sa good afternoon nan? Redi mo a ankò. Kijan ou di l? Good afternoon. Good afternoon? Good afternoon. Sa l vle di? Bonswa. Bonswa. Wi. Apre sa, ban nou lòt mo ou konnen ankò, vwa. My name is. Vwazin. Vwazin. My name is Guerrier Wisnerland. Ok, ok, ok. Ok, non se ok. Oh, vwazin nan fè efò. Apre ban m lòt ti mo anglè ou konnen non. Thank you very much. Sa vle di, sa sa vle di vwazin? Merci beaucoup. Merci beaucoup. Sa w konn ankò vwa? Rien. Ah non, jan w pwononse mo ou konn mo toujou vwazin. Ou konn mo toujou wi. Ou pwononse yo byen wi. Ou pwononse yo byen wi vwa. M pa konn ankò. Non, ou pwononse yo byen. M pa konn anyen ankò. Ou konn yon mo ki di teacher? Teacher vle di pwofesè. Men ni wi. M pa di w, m pa di w, m pa di w pale plis anglè ke w konnen? E mother vle di, father vle di papa. Mother vle di manman. Manman. Oh oh, say student. Student? I don't know. You don't know. Oh, m kwè student la vle di elèv. Ok. E sa yo rele food la, F-O-O-D, food. Food vle di manje. Men ni wi. Tal, nan ki klas ou rive vwa? M rive de senkyèm ane fondamantal. Sèlman mwen se yon moun, mwen te enterese, manman m te voye m lekòl a 16 an. Ok. 16 an? 16 an. Epi lè m ap. Gade isi vwa, gade isi vwa, gade isi. 16 an vwazin? Kounye a lè m ap imajine m epi m toujou ap di kòman m ap fè ekri non m. Lè m te lekòl nan yon kote ki te rele Lucienne Estimé de Mirebalais. M kote yo, kote mè, lekòl mè. Epi mwen vini, m al fè, yo voye m fè katriyèm ane. Kounye a la epi m ale, m wè m pa ka fè l, m al nan dezyèm ane. M ale m pase nan dezyèm ane, m al fè twazyèm ane, katriyèm ane, senkyèm ane. Lè m fè mwayèn 6, m al fè mwayèn 2, epi m vin gwo vant. Men sèlman m te toujou entèlijant, sa vle di kote moun ap pale, e m toujou la. E sa k fè menm si yon ti espanyòl, sa vle di m konn yon ti piti de chak, men pa pale m konn pale. Nou mande talè, vwazin gade isi. Mezanmi voye yon ti love pou vwazin nan. Voye yon ti love. Sa fè m di nou voye yon ti love, vwazin nan fè efò. Tande, ou di w al lekòl a 16 an? 16 an.